se la Noé te ye, madanm li, pitit li, bofi li, nan menm lach la, m pa konn kòman yo te ye, kòman yo te fè. 40 jou, 40 nwit, bèl te twalèt, yo pipi, odè ap monte, on sèl rasire, m pa konnen men Bondye te ranje sa pou yo, Bondye konnen kòman sa te pase. Dlo monte, dlo monte, lach la ap navige anlè. Jiskaske 40 jou, 40 nwit fin pase, dlo a vin cheche, yo ouvri lach la, moun yo vini repeple ni bèt yo ankò. Lach la se te yon senbòl. Senbòl se Jezikri. Jodi a nou pap jwenn yon lach ankò men lach la se Jezikri antre nan Jezikri paske labib fè nou konnen dlo pap detwi moun sou tè ankò men tè a gen poul pase pa di pa dife. Ki kote nou va ye? Nou va nan Jezikri lè moman twoublaj yo, lè moman boulvès yo, nou pap sou tè sa a, nap kite tè a, nap avèk Jezi menm lè Noe avèk fanmi l yo te nan lach la, nou menm nap nan Jezi, Jezikri. Se jodi a menm nou bezwen asepte Jezi kòm Sovè pèsonèl nou. Li di konsa, E kote m ye a, se la n a ye tou. Nou konnen m, nou konnen chemen ki mennen e kote m prale a. Toma di li, Senyè, nou pa konnen ki kote w prale, ki jan ou ta vle pou nou konnen chemen pou n pran an? Se yonn nan disip li yo, Toma, ki te poze Jezi kesyon an. Jezi reponn li, li di, Mwen menm ki chemen an, mwen menm ki lavi a, pèsonn pa ka ale kote Papa a si l pa pase pa pa mwen. Konbyen moun ki vle ale nan syèl la? Tout moun ta vle ale nan syèl, wi. Men gen yon sèl yon sèl chemen pou pase pou ale. Si w pa pase pa chemen sa, ou p ap kapab ale nan syèl la. Chemen sa se Jezikri de Naza, Jezikri de Nazarèt. Jezi se lento a, li se pòt la, si w pa pase pa li, ou pa ka pase pa fenèt, ou pa ka pase pa raje, se pa Jezi pou pa, pou pase. Èske w panse w ka pase yon lòt kote, madmwazèl? Èske w panse w ka pase yon lòt kote, jènjan? Èske w panse w ka pase yon lòt kote, madam? Èske w panse w ka pase yon lòt kote, mesye? Non, se pa Jezikri. Pandan nou nan kò sa a, pandan nou sou tè sa a, se asepte Jezi kòm Sovè pèsonèl nou, l ale, l al prepare yon plas pou nou, l ap retounen vin chache nou kote l a ye a, se la n a ye tou. Li pale ankò nan Jan 10 vèsè 11, li di, Mwen se bon bèje a, bon bèje a bay lavi l pou mwen. Pou mouton l yo. Jezi mouri, li pa t fè kras peche. Se pou peche pa mwen, se pou peche pa ou, se pou peche pa nou tout Jezi te vin mò, mouri dekwa ke pou nou kapab arive genyen lavi etè, lavi etènèl. Paske Bondye kreye nou, li renmen nou, malgre nou te dezobeyi li, li gen pitye pou nou, li voye Jezi vin fèt pa yon vyèj fanm. Li di nenpòt moun ki kwè nan li, yo p ap mouri, y ap gen lavi etè, lavi etènèl. Ebyen, si yon moun pèdi jodi a, kiyès ki responsab? Se moun nan ki responsab. Bondye fè tou sa pou l te fè pou nou pa ta kondane avèk Satan Ledyab. Li voye Jezi vin pran lanmò pou nou nan Ezayi 53. Chatiman nou ta dwe sipòte a, li pran l nan plas nou. Lanmò nou ta dwe sibi a, Jezi pran l nan plas nou, li pote peche nou yo sou do l, sou kwa a, pou l kapab sove nou. Kisa w vle fè apremidi a, jènjan? Kisa w vle fè apremidi a, madmwazèl? Pa gen yon lòt non ki kapab sove w. Pa gen yon lòt non ki kapab ba w lavi. Se le non de Jezi ki te vèse san l sou lakou a. Li te ofri san l an ranson. Li te brize kò l sou kwa a pou nou te kapab genyen lavi. 100 bouk pa t kapab. 100 belye pa t kapab. San sa yo te ensifizan, men yo te bezwen yon san ki konplè, yon san ki reyèl, yon san ki san peche. E se pou rezon sa a Bondye te fè Jezi enkane nan vant Mari san Jozèf pa t kouche avèk li. Si Jozèf te kouche avèk Mari, san an t ap kontamine paske rasin viris Adan an nan Jozèf. Li t ap antre nan san Jezi. Paske Bondye te fè sa avèk lavèti di Sentespri, te rann Mari vin ansent san l pa t fè kwazman avèk yon gason. San an vini yon san pi, li vini yon san ki sen, ki san tach. Se san sa a ki sifi, ki koule pou nou kapab jwenn padon pou peche nou. Apre sa, nou pa t ap jwenn chans jwenn padon pou peche nou. Nou te kondane a lamò. Jezi pran plas kondanasyon an nan plas nou pou l ban nou lavi. Gras a mizèrikòd Bondye. Gras Bondye. Bondye ban nou sa nou pa t merite. Mizèrikòd Bondye. Bondye pa ban nou sa nou te merite. Kisa mwen te merite? Kisa w te merite? Ou te merite kondanasyon etènèl. Men nan mizèrikòd li, Jezi pran kondanasyon li ban nou lavi etènèl. Kisa w vle fè aswè a? Kisa w vle chwazi aswè a? Èske w vle gen lavi etènèl oubyen èske w vle rete pou kondane? Tout moun ta vle gen lavi etènèl. Men pou gen lavi etènèl, fòk ou pase pa lanmò. Tout moun ta vle ale nan syèl, men yo pa ta vle mouri non. Fòk ou mouri. Poukisa nou dwe mouri? Paske Bondye te bay yon santans nan jaden an. Li te di Adan, Èv, jou nou manje fwi a, n ap mouri. Men yo te dezobeyi Bondye, yo obeyi vwa Satan, yo manje fwi a, Bondye ba yo yon santans. Li di Satan, W a trennen sou vant, w a manje pousyè tè, w a pike pye nèg la, epi nèg la ap kraze tèt ou avèk talon li. Li te di gason an, W a redi avèk suè fwon w w a manje yon pen. Li di fanm nan, Lè w ap fè pitit, soufrans ou a ogmante. Apre w fin fè pitit la, w a anvi mari w an ankò. Se la. Li di ou gen pou retounen nan menm tè ou te soti a, men se la, menm lè Bondye padone peche nou yo, men gon bagay ki rele santans. Fòk nou peye santans la. Fòk nou peye pri a, ki se lanmò. Fòk nou mouri. Si nou pa mouri, n ap pran Bondye pou mantè, paske Bondye te di jou nou manje nou va mouri, malgre li voye Jezi vin mouri pou padone peche nou yo, men fòk nou peye konsekans la. Lè yon moun antre nan prizon, konbyen moun la te pran prizon deja? Lè w antre nan prizon, kèlkeswa moun nan di malere dèt la entète nan malere li, men chèf prizon an pap kite w soti konsa. Yo di fò w peye depo yo te mete w la, fò w peye frè depo a. Tout tan w pa peye li, yo pap mete w deyò, men se frè sa a. Jezi vin lave peche nou yo pou l delivre nou, men fò nou peye frè a. Frè a, ki frè li ye? Se lanmò fizik. Fò nou peye frè a. E poutèt sa, Jezi te vin mouri, li peye mò peche nou yo, epi li resisite avèk yon nouvo kò la. L ale. E Labib di pa gen yon kò ki fèt avèk chè e san k ap antre nan syèl la. Donk fòk nou mouri. Si Jezi gentan vini nou poko mouri, n ap transfòme nan yon klendèy pou n ale jwenn li nan nyaj la. Konbyen moun ki gen asirans sa a? Moun ki gen asirans sa a, se sila yo ki kwè nan Jezi, k ap travay, k ap lite nan Jezi. Nou pa lite pou nou sove non, n ap lite pou nou pa tonbe nan sa ki pa bon, n ap lite pou nou soti nan peche, men sove a se yon bagay ki gratis, Efezyen 2, vèsè 8, 10, nou pa fè anyen pou sa. Bondye ofri nou pou granmesi. Èske w vle resevwa gras sa a apremidi a, madanm? Èske w vle resevwa gras sa a apremidi a, mesye? Pa di w a gen tan. Bagay yo bèl deyò a vre wi. Lavi a bèl, ou gen ti jèn gason gen de ti mennaj yo, y ap mache, y ap pran plezi yo, li bèl. Jèn fi yo mete ti babotez yo sou yo, y ap kale kò nan lari a, li bèl. Men pita, pi tris. Pita pi tris. Lavi a di nou ann avan, ann ale, ann ale, kòm nou jwenn la, li di, li kite w. Lè sa, lè w anvi pran mezi a, lè sa l va two, li va two ta. W ap kriye, w ap rele yon sèl bagay granmoun yo di, pi bonè se granmaten, pye kot pran davans, Jezikri alapòt, Bondye beni nou. Amèn. Legliz Bondye beni nou.